Hello tout moun, e byenvini nan emisyon Pale m de ou de Steken Podcast. E la aktyèlman la nou sou Plas Dam Okay, e nou ansanm avèk mesye François Relaire ki se yon patrimwàn pou vil Okay. Li gen 51 lane depi l ap fè aktivite sa ki se vann fresko. Ou pa ka viv Okay san ke w pa rekonèt mesye sila. Donk m envite nou gade videyo sa jiska lafen pou nou aprann konnen li plis e si nou vle nou kapab kontakte li, l ap kite nimewo li nan fen videyo an. E pa bliye abòne epi like, kite yon kòmantè. Mèsi. E non mwen se François Relaire. Nou nan vil la e depi lontan men nou kòmanse depi an 71 nou kòmanse. Lè sa m te jèn timoun, lè sa m t ap fè esperyans. Bon e mesye ki enspire m nan se yon mesye ki rele Dènye. Men misye mouri. Bon, mwen te konn, lè yo pote manje ba li, lè sa mwen menm m pa t ko konn vann bagay sa a. Lè yo pot manje ba li, mwen menm m ap aprann vann, m ap fè esperyans. Kijan w te konn twouve w? Èske w pa t gentan gen ti mennaj? Ou te gen konplèks kòmsi pou ret bò kote l? Kijan w te konn santi w? Non, bon, nou pa t konplekse. Nan sans sa, pa egzanp ke si nou ta, menm ke nou te gen ti mennaj nou, ti mennaj nou nou te konplekse a fas li nan sans sa, li pa t ap janm bon. E dantan lontan avèk kounye a, se pa menm bagay. Paske natirèlman, e fresko sa w ap bwè la, w achte pou 50 goud la, m te konn achte 4 mamit sik blan avè l lè m ap fè fresko a. M te konn achte 4 mamit sik blan pou 50 goud. E sik blan te vann 2 pou 25 goud. E jounen jodi w ap peye yon vè sik blan 24 dola. Se pa menm bagay. Men pandan kounye a se efò n ap oblije ap fè, paske bagay yo sitèlman difisil, jis plis ke se yon bagay ke nou abitye fè, sa n ap fè a nou konnen l, nou oblije fè efò, men sa pa reponn, nou pa ta, li pa reponn nou ankourajman menm pou nou ta fè l. Lontan yo te konn pi gou, paske sik la te meyè mache. Jounen jodi, si pa egzanp ke ou ta wè m fè l konsa, jis e pou m ka atire kliyan. Otan ke yon ansyen, pou nou pa pèdi gou a. Se sa k fè mwen oblije fè l konsa. E kijan m santi m? Mwen jwenn anpil moun ban m akèy de sa, paske e pwodui m ap ba yo a, lè yo fè esperyans avèk lòt yo, e pa menm gou. Nan sans sa, yo ban m anpil akèy de sa. Bon, e tou senpleman m pa ka an konseye w pou w achte yon siwo, paske se mwen ki fè yo, tout siwo yo bon. Men tou senpleman nou gen siwo ki pi chè. Nan sans sa, mwen menm dabò m pa ka fè piblisite pou sa. Se kliyan ki dwe fè piblisite, se kliyan lè l vin achte jis li chwazi, li wè sa l achte a, li wè sa l bwè a, jis li ka ankouraje l pou l retounen demen si Bondye vle. Bon, e mwen pa gen move esperyans. Paske sa k fè m ka di m pa gen move esperyans, se yon biznis nou ladan l lontan, e tout sa ke nou fè se ladan. Malgre moman kounye a nou jwenn moman an vin difisil pou nou ta dekouraje. Nou p ap dekouraje paske nou te gentan fè yon bagay ladan l. Non, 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 non. Kèlkanswa manifestasyon ki te fèt lan vil la, sa pa anpeche m sòti. Okontrè, se manifestan yo jis ki konn ouvè wout pou m, depi m ap vini, yo fè wout ban m pase. Yo pa asepte kòmsi pou yon vakabon, kòmsi ou konnen lan jan de manifestasyon kounye a gen tout kalte moun. Men yo pa asepte pou yon vakabon tire yon bagay sou mwen, ni sou biznis mwen. Paske yo rekonèt mwen e m ap ba yo bon sèvis. Èske w santi moun yo renmen w? Kijan pèp Okay la pran w? Bon, jis kijan pèp Okay la pran m? Yo akeyi m, E gen, m mèt di w mwen pa fè piblisite pou tèt mwen, se yo menm ki fè piblisite. Pase plizyè kote, moun nan bezwen siwo a pandan li nan peyi etranje, li voye la, li konnen la ke l ka jwenn bon siwo a, l achte l. Nan sans sa, m ka di w sa, yo ban mwen valè m. Pi bon esperyans mwen se paske mwen te konnen l, jounen jodi, mwen wè si m pa t konnen l nan fason lòt jèn yo, lòt nèg yo ki te ansanm avè m jis yo chwazi yo pa la, yo mouri. Mwen menm m te gentan fè esperyans lan sa, jis kèlkanswa nenpòt sa ke m rankontre a m pa dekouraje. Se lan sans sa. Bon, lan sans sa fòk ou fè elèv, pase ou pa la pou toutan. Fòk ou fè elèv pase pafwa ou gen dwa ou fè elèv la pou lè pa egzanp ke ou pa la ankò, pase ou pap la pou toutan. Ay demen si Dye vle se yon lòt moun kap pran plas ou. Si jou, sa k ta di w si jounen jodi a se mwen ki ta pran plas dènye e se li ki te fè m. E sa k fè ou dwe fè elèv. Mwen fè elèv. E anojou gen anpil moun ki mande pou m fè lekòl jis pou m ka montre yo yon seri de siwo ke pou yo kapab konn fè l. Men ou konnen fason bagay yo vin reprezante a jis nou pa ka oblije fè sa. Se lan vil Okay mwen fè, mwen vann, m te konn vann. Pase m pa t konn vann lòt kote, lòt biznis m te konn vann lòt kote yo, se te Bomon, men se pa t biznis sa. Se pandan m te kòmanse fè gran esperyans mwen, m te kòmanse vin kòmanse vann anpil, mwen te kòmanse fè l m al vann ni, m fè l an tèmos. M bay vann ni Bomon, men m te gen lòt aktivite jis m t ap fè. Bon, apa tan fresko a, jis mwen menm mwen aprann ebenis, mwen fè yon esperyans nan tayè a. Jis m chwazi pa rete. Pase ou gen dwa fin aprann yon metye, jis ou pa travay sou li. Men sa m wè k pi bon pou mwen an, se li m kenbe. Wi, m gen madanm, mwen gen pitit. Bon, se avè l mwen fè tout afè m, paske se li menm ki mwen konnen e se li m kenbe. Bon, ane k te sot pase, kèlkanswa moun yo t ap fè gran manifestasyon, yo t ap di w e bagay yo te pi mal, se pa menm jan ak kounya. E ane ki te pase yo, e ki sot pase la, bon, li te trè, li te yon ti jan. Men parapò avèk kounya, fason ou gade byen pou w wè, e bagay yo ap vale tèren, kèlkanswa pa egzanp ke w ap gade jounen jodi a, m konn achte yon ti sak sik blan pou 850 dola, demen si Dye vle yo met 50 dola, apre demen ankò w ale ou jwenn yo met 50 dola. Li pa t konn konsa. Sepandan, lan ane sa la, monchè ane sa, m pa konnen si lòt yo ka vini pi mal toujou, men ane sa pa bon. E konsèy ke m ta ba jèn yo, fòk yo retire konplèks lakay yo. Si yo pa retire konplèks, y ap gade yo te gen dwa wè y al lekòl, yo aprann metye, jis yo gen dwa wè yon moun ki pa aprann anyen, y ap manyen lajan, yo menm yo p ap manyen lajan. M ta konseye yo jis retire konplèks lakay yo, pa gade afè kòmsi wè m te al lekòl, m ap tèl bagay, jis m p ap fè tèl bagay, e aprann fè yon bagay. Paske w ap gade byen pou wè jounen jodi, ou wè kantite jèn ki lan vann fresko. A, se yon bagay lontan, lè yo t ap vann fresko, yo te inyore yo, jis yo te di w a fresko, bagay sa yo. Men jounen jodi, w ap pran egzanp, gade jèn pou wè. Gade jèn. Se mwen menm nan sans sa m pa kont yo paske se dèyè lavi a yo ye, paske lavi a difisil, yo dèyè lavi a, fòk ou ankouraje yo tou. Bon mwen menm, si moun nan ta bezwen siwo, kantite siwo l bezwen. Li ta bezwen siwo grenadya, siwo grenadin, e siwo kokoye, yon bagay ansyen lontan. E li gen dwa kontakte m lan 39 27 48 42. Ebyen mèsi anpil. Se te yon plezi pou nou, pou nou fè yon ti pale avèk ou. Bon, se te yon plezi, m kontan paske ou te chwazi pou te vin fè yon ti dyalòg ansanm avèk mwen. Dakò, mèsi. Mèsi osi.